Madam Jonise Hilaire, alò, anpil moun pa konn kiyès ou ye. Donk, ou se epouz Yves Léonard. Natirèlman, gon aksyon an divòs ki pandan o nivo de la jistis an Florid. Donk, men ki poko acheve, ki poko nan faz dachèvman. Donk, ou vle entèveni nan Moman Verite. Dabò, n ap salye w e n ap di w byenvini nan Moman Verite. Mèsi, mèsi anpil, Mesye Peguy. Mwen dabò, m ap salye tout moun ki nan panèl Moman Verite maten an. Epi, m ap salye tout oditè Moman Verite tou ki patou dan lemonn k ap tande Moman Verite. E ke li pa pèsòn ditou nan moman sa ke mwen menm mwen pa ta fè tande vwa m, menm si gen pèsòn moun pa konnen m vrèman, paske an fen kont mwen se lè Koulou ki fè ke mwen toujou rete chita, m t ap obsève tout sa k ap pase. Non pa m se Denise Hilaire Léonard, se lepouz Mesye Léonard. Alò, lè n di epouz, fò n mete yon pwen deta kanmenm, se vous êtes son épouse, men n a presize ke gen separasyon de kò, answit gen yon aksyon an divòs ki pandan o nivo de la jistis an Florid. Bien sûr, se egzakteman. E ke dabò mwen se yon Ayisyèn, pou prezante tèt mwen, mwen gen yon diplòm an dwa, mwen soti nan fakilte de dwa de 93 a 97, aprè mwen move an Florid an 2000, e ke nou marye an 2001. De la mwen an Florid, nou marye an Florid. Pli presizeman an Orlando. E ke nou genyen 2 timoun ansanm. E ke de la etan mwen dekwoche yon metriz an medsin oryantal, ke mwen se yon acupuncture physician. E ke mwen travay nan Florid lan, mwen se yon biznisman. E ke li te tan ke pou mwen te fè sòti prezans mwen, fè tout moun konnen egzakteman men pozisyon m nan tout sa k ap pase yo. Premyèman, mwen vrèman deplore sa ki rive an, paske an tout sòt de vyolans li kondane, paske pèsonn pa dwe fè vyolans sou pèsonn an jeneral, e ke mwen menm de kote pa m, sa ke mwen, pozisyon pa m, se pa paske mwen vin defann pèsonn, mwen pa vin defann pèsonn moun ditou, mwen menm vin fè resòti an pozisyon pa mwen. Wi, wi, Madam Hilaire? Wi. Wi, wi. Ebyen, m ap vle fè resòti istwa, kòman, paske gen moun ki gen dwa pa konn egzakteman tout istwa yo. Donk, gen yon istwa ke tout moun konnen, men gen yon lòt istwa pèsonn moun pa konnen tou. E ke mwen vle ke popilasyon ayisyèn nan konnen istwa lan. Etan ke fi ke mwen, mwen se yon fi ki trè solidè, mwen, nou gen otèl Kingdom nan ansanm. E ke Kingdom Hotel. Nou gen Kingdom Hotel ansanm. Epi nou gen kay Pèleren ki te bati avan, e ke se kay nou, se kay fanmi nou, se la ke nou menm ak tout timoun yo, nou toujou vini, se la nou fè vakans nou. E ke nou gen otèl lan tou, e ke se biznis pa nou ke nou te travay di, ke nou achte. E ke se apati de otèl lan fin lanse li, nou te bezwen otèl lan vrèman mache apre ke nou gen Madam Simon ki te vin fè yon gwo spot piblisitè pou nou nan otèl lan. Epi dèlò, kounye a, mwen menm mwen te out of picture. Yo te mete m deyò ke mwen menm m pa t gen dwa a anyen ditou. Se li menm avèk mesye Léonard ki te gen dwa a tout byen m, a tout bagay. Ke mwen m te deyò. Moman verite. Yeah. Ke mwen menm m te plis wè pitit mwen yo, paske an fen de kont, m te di ke petèt ke demwazèl la pa t konprann, ou konprann, li pa t vrèman aware, li pa konprann ke sa fè m di, ok, li petèt l ap konprann, l ap konprann, e ke mwen, a lepòk, mwen te vrèman yon viktim, mwen te viktim, mwen soufri anpil avèk timoun mwen yo, e ke mwen te, mwen pa t gen aksè a anyen ke m te fè. E gen yon lòt bagay ke mwen tande nan, mwen di mwen li tou nan tout sa k ap voye deyò nan social media yo, ke se pa de lajan blanchi, e ke mwen vle defann sa tou. Moman verite. Nou travay di anpil, mwen te travay di anpil anpil. Mwen fè plis ke 12, 13 an ap travay di avèk Léonard pou nou te reyalize sa ke nou reyalize yo. E ke sa, yon fason li fè m mal tou. Menm si m konnen ke yo te mete m pa t gen aksè a yo vrèman, mwen soufri. Men li fè m mal. Paske se biznis ke m t ap fè, li pa t fasil pou mwen ditou, e li pa t fasil pou timoun yo ditou. E ke sa ki reyalize an, e ke m te travay di, se à la sueur de mon front ke m te reyalize yo. M pa t vle fè eskandal, m pa t janm rantre Ayiti, m pa t al fè eskandal, se jis paske m te vle pwoteje pitit mwen, m te vle pwoteje tout sa ke m te fè yo. M te ke, vwala ke yon lè lajistis ap retounen, ap retounen vin jwenn mwen. Yon lè tout moun ap konprann sa k pase a. E ke mwen vrèman deplore de tout kè sa ki rive a, sitou ke m konnen mesye gen yon pitit avèk madanm, m pa ta renmen pitit sa soufri sa pitit pa m yo te soufri a tou, paske mwen vle ke tout popilasyon an konprann ke mwen etanke yon Ayisyèn natif natal ki gen kè l Ayiti e ke m te soufri anpil, e pitit mwen soufri anpil, e m pa ta renmen okenn timoun soufri sa. Pran sa pitit mwen yo pran tou. Men, Madam Hilaire, avan w avanse sou vrèman objè, motivasyon w pou w patisipe, entèveni nan Moman Verite, di nou, m konnen gon divòs ki pandan o nivo de la jistis an Florid antre ou menm e Mesye Léonard. Èske divòs la konsome deja? Èske l fini? Nan ki faz ke li ye nan segonn ke n ap pale la? Non, divòs lan poko fini. Nou still, nou still, divòs lan still pending. Divòs la an kou. Divòs la an kou. Li an kou. Li an kou. Li poko konsome. Wi, ou raple ke byen Ayiti yo, raple kay Pèleren, Kingdom Hotel et autres, se des biens communs entre ou menm e Mesye Léonard. Se, alò m ta renmen konnen poukisa ou enterese a fè presizyon sa a. Bon, mwen enterese a fè presizyon sa a, jisteman paske mwen konnen ke popilasyon pa konnen m nan foot lan ditou. E ke si e ke genyen dè domaj, gen dè byen ke y ap mande e ke mwen vle pou ke fè popilasyon konnen ke fè moun yo konnen tou ke byen sa yo se pa byen Léonard yo ye. Se pa byen pa l yo ye. Se byen m ke yo ye ansanm avèk li. Se pa de byen ke nou pataje dèyè sa, se pa byen pa l ke yo ye. E ke pou m just fèmen zye moun yo sou byen yo. Alò, e kòm madam Simon se si l ap tande la, avoka l tou, toudabò, m salye w e m kontan w entèvni sou Moman Verite maten an. Ou sot di ke ou menm a timoun ou yo te soufri de sa anpil, ou pa ta renmen pitit mesye Léonard genyen avèk Nice Simon soufri sa tou. Èske sa vle di a un moment déterminé pa t gen kominikasyon ant ou menm avèk mesye Léonard, timoun ou te soufri? Èske w te konn sibi vyolans tou lè w te avèk misye? E nan ki mezi ke w ta renmen pataje sa avèk nou e evantyèlman lanse yon mesaj oubyen a Nice Simon oubyen a pitit ke l genyen avèk dam nan jodi a? An rezon ke mwen pale de soufrans pitit mwen yo, se paske yo pa t jwenn, yo pa t jwenn prezans papa yo ditou. Paske an fen kont, lè ke li avèk Madam Nice Léonard, Madam Nice Simon yo fè yon sèl, e ke mwen menm mwen la depi ki mwen timoun mwen yo, timoun mwen yo soufri anpil. Vrèman soufri. E ke yo pa gen prezans papa yo nan kay k ap grandi yo. Ke mwen te oblije ni papa ni manman. Ki laj timoun yo genyen jodi a, 2 timoun sa yo? Mwen gen ki gen 16 an, mwen gen ki gen 13 an. Trè byen. 2 fi, yon gason, yon fi? Yon fi, yon gason. Yon fi, yon gason. Ou pa t konn sibi vyolans de mesye Léonard nan rapò pa nou? Pa, pa, pa vrèman. M pa reponn kesyon sa. Moman verite. Pa vrèman, ya. Paske si m te sibi vyolans, se yon bagay ki t ap gen a wè avèk lajistis. M t ap make sure ke lajistis konnen l. Men nou gen enfòmasyon ki fè n konnen ke mesye Léonard te pran prizon deja an Florid pou kesyon frape fi. E sa te fèt avè w, anvan oubyen apre rapò pa w avè l? Sa fèt paske an fen kont se pa sèl mwen te gen kòm fi avan, petèt se avan m. Donk jodi a, kisa w vle note pou nou fini, kisa w vle lopinyon retni de entèvansyon lan maten an, èske se kesyon byen mesye Léonard genyen w vle ke lopinyon konnen tout pa pou li ou gon pati ladan yo, èske se pou timoun yo, èske se lajistis ou ta renmen k tranche, e an rezime kisa nou dwe retni de entèvansyon maten an? Men sa ke mwen vle retni pou entèvansyon maten an. Premyèman, mwen fè prezans mwen pou mwen defann byen mwen dabò. Pou mwen defann byen yo, ke se dè byen ke mwen travay di pou yo, se pa dè byen ki sòti nan lajan dwòg, paske se sèl bagay ke m ka defann li, se pa janm nan koze dwòg. Se travay nou travay di, se biznis ke nou te genyen. Kòm se yon, nou te gen, nou te gen menm 3 klinik, paske mwen te nan branch medikal la, m te sòti nan branch jiridik Ayiti, mwen vini nan branch medikal lan, se sa ke mwen fè, e klinik yo te vrèman rantab, ke dèzane te konn rantre pa ane plis milyon dola, nou gen anpil kòb ki te konn rantre nan men nou, e ke. Nou fè byen yo, ke mwen pa, m pa vle ke opinyon piblik lan konprann ke byen sa yo se de byen ki fèt avèk de lajan ki pa nòmal, premyèman. Dezyèmman, m vle yo konnen ke byen sa yo se de byen ke mwen travay avèk Leonard ki fè yo, se pa byen Leonard sèlman ke yo ye, se pa de byen ki aladeriv. Epi twazyèmman, ke jan mwen di l lan, ke mwen vrèman an kondane sa k fèt lan, paske sa pa pèsòn moun ki kapab sipòte vyolans sou pèsòn moun. Nou gen byen komen an Florid tou, ou menm avèk Mesye Léonard? Pou le moman, nou pa gen byen komen an Florid, paske tout sa n te fè, nou te voye l Ayiti. Tout byen nou se Ayiti. Tout lajan n fè, nou just voye yo Ayiti. Trè byen. Donk, kay ki te fè gwo bwi ke nou, Mesye Léonard lwe prezidan oubyen pase l. Se yon kay efektivman ki te pou nou, ke nou lwe kandida Jovenel Moïse ki vin prezidan jodi a, oubyen se te, se vann nou vann li n? Non, kay lan pa vann. Non, se pa yon kay ki vann. Se yon kay ke o prim abò pou lè li te kandida, e ke mwen menm, se pa mwen menm ki fè tout tout akò yo, se mesye Léonard, jan mwen di la, ke m pa t gen lavwa o chapit, jan m di w la, paske lè de mesye dam sa yo t ap bagay pa gen vwa o Lè sa a, se Nice Simon ki t alonè. Se Nice Simon k alonè, se li menm, mwen menm yo mete m deyò, paske menm kay lan, lè ke. Sitou ou pa nan peyi a, li vin pi difisil pou ou. Donk, jodi a, quelle est la situation? Jodi a, pa egzanp, èske lajistis okouran, kòm ou di divòs la li an kou, e byen sa yo, jodi a, se si si pral genyen reparasyon de mesye Léonard an favè Nice Simon, se si ke lajistis oubyen Nice Simon ka fon ti gade byen sa yo. Donk, se pinga sa ou ta renmen voye jodi a pou sanse lanse yon mizangad pou ke, pou raple ke ou menm tou, ou gon pati nan byen sa yo, donk yo pa apateni totalman a mesye Léonard. Oh, byen si. Mwen vle lanse li a tout kè m, paske m te travay di pou yo. Se à la sueur de mon front ke m te reyalize yo. E ke sa ki te fè m mal anpil, se ke mwen, sans inattendu ke mwen renmen kay Pèleren anpil, se kay mwen, e ke lè ke mwen tande nouvèl, mwen tande ke gen moun ki enstale, gen yon lòt madam ki enstale sou tout afè m, tout afè m, e mwen menm m pa t menm te gen tan, m pa t menm te gen tan pran afè m menm, menm rad mwen m pa t gen tan pran, m pa t gen tan pran anyen. Tout afè m te anndan. E te vrèman, se te yon bagay ki te di pou mwen. Pou mwen, m te konsidere m tankou se yon viktim, men m te rete an silans. M te vrèman konsome m an silans. M soufri anpil. Byen, enben, an giz de konklizyon, gon tou dènye mo de kèlke segonn. Ah wi, ebyen tou dènye mo ke m ta di e ke nan sosyete ayisyèn nan gen travay pou l fè toujou paske si jan ke travay ke yo ta gen pou yo fè a se yon travay ki ta sipoze kòmanse fèt depi timoun yo tou piti, depi nan lakay. Pa sipoze gen vyolans ni sou tifi ni sou ti gason paske sa e ke timoun nan li jwenn lakay li, yo te konn fè vyolans sou ti gason lè l timoun, yo te konn pran gwo bout makak y ap bat li, fè vyolans sou li, se nòmal se yon sosyete k ap resaple, k ap fè recycle. Se toujou la menm eau qui coule. Si e ke nou pa kòmanse chanje metòd de metòd ke nou korije timoun yo, metòd ke nou itilize pou nou fè timoun yo obeyi, n ap toujou gen pwoblèm sa nan sosyete a. Se pou nou pran egzanp de lòt peyi ki sivilize, lòt peyi ki avanse, kisa ke yo fè yo menm, e ke nou menm pou nou adopte li a kilti pa nou, adopte li a peyi nou. Se sa. Avan w ale nèt, Madam Hilaire, kiyès ki avoka w ann Ayiti nan kad dosye sa a? Nan kad dosye divòs ou avèk Mesye Léonard? Pou Ayiti, nan kad divòs pa mwen avèk Léonard, pou espesyalman, m konnen te gen de avoka avan, epi kòm li se yon bagay ki pran tan, epi dènye avoka ke m te gen an se Mèt Ephésien. Ah bon? Mèt Ephésien Joassaint? M kwè sa. Ah bon, epi se li ki avoka e mesye Léonard jodi a nan kad dosye e tèt chaje. Èske, kòm gon pakèt gwo avoka la, yo pral ede m konprann, èske pa gon pwoblèm ki poze la, piske 2 moun an konfli pratikman gon moman nan kriz la yo gen menm avoka. Ebyen, pèmèt nou remèsye w e madam Hilaire, mèsi anpil pou kouraj ou, pou entèvansyon w sou Moman Verite maten an. N espere ke e lajistis tranche e ke vyolans lan nou pa rive ladan sou ankenn fòm. Mèsi anpil. Mais oui, je vous en prie. Merci Haïti. Vwala, e Johnny Zilière, mèsi anpil avèk nou sou Moman Verite maten an. N ape fèmen kesyon sa pou n antre nan 17 oktòb, paske m wè zanmi Ado a tou a yon ti jan sispèk, redui pou nou. Pa gen pwoblèm, e n ape klotire kesyon.